Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mèsi tout moun anfòm pou maten an, ki se 27, twazyèm mwa 2024 la. Ok. Yè swa nou fè bingo nan 11 nan 02 kòm yon loto 4. Ok. Mezanmi tout moun n ap pati, m ap mande w abòne, si w poko abòne a videyo sa, pa pase san w pa mete abòne. Lè w fin abòne, kite yon grenn like. Ok, epi mete yon kòmantè, di m ki grenn boul ou pi renmen nan boul nou bay yo, oubyen ki maryaj, oubyen ki loto ou pi renmen, ok. Lè sa n ap konprann plis de sa, ok. Ann pati. Maten ki se 27. Ann mete dat kòm premye pozisyon. Nou mete dat ki se 27, twazyèm mwa 2024. Ok. N ap pati pou premye boul la. Nou pati pou premye boul nou gen maten an. Oh la la. Ki se 17 kòm yon premye boul. Nou gen 17 kòm yon premye grenn boul. Apre 17, nou gen boul sa ki se 09. 09. Nou gen 09 kon grenn boul ki chè anpil. Ok, 09 se yon boul ou ta dwe sipoze jwe pou kòb. 09 se yon boul ou ta dwe sipoze kraze, kraze, kraze 09. Apre 09, mezanmi, bòlèt la gon jan l ap jwe. Fò gen grenn nan mouda pou konn bòlèt la wi. Apre 09 n ap mete grenn boul sa. Kèt. M pa bay plis boul ankò non. Si m pa te vle bay plis boul ankò. M t ap mete 08, m ap oblije kite 08 la. An nou bay grenn boul sa. Ki se 45. 45 54. Ok. N ap kanpe la, mezanmi. Boul pè n ap bay. An nou bay grenn boul pè a. Nou di nou bay 3 boul. Ok, boul pè nou gen 66. 66 kòm yon boul pè. Apre 66 kòm yon boul pè. Non, èske nou ta vle bay yon lòt boul pè ankò? Ok, non, ann kanpe la. Paske chanèl la se 3 boul oubyen 2 boul. Nou bay 3 boul avèk yon boul pè chanèl sa. Ann pati nan faz loto 3. Kòm loto 3, nou gen 666. Nou gen 666. Nou gen 900. 71. Nou gen 971. Nou gen 0, 0, 0, 0, 9. Sa nou kanpe la. Ok, ann pati nan faz maryaj. Nou gen maryaj nou. Maryaj nou ki se 17 pa 08. Maryaj 17 pa 08 kòm maryaj. Nou gen 17 08 kòm maryaj. Nou gen dezyèm maryaj ki se 04 48. Apre 04 48, twa dezyèm maryaj, nou gen 66 pa 17 kòm maryaj. Ok? N ap kanpe la wi, mezanmi, n ap mande w abòne, pataje, like, pataje nan plizyè gwoup WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram, ok? Ba tout moun ap wè nou. Si m pa tounen videyo a pou tout jounen an.